Depi solèy leve sou tèt mòn ki antoure Mafran an, lavi ap pran jarèt. Machann ap prepare machandiz yo pou yo desann nan mache, timoun ak sak sou do yo ap pran chimen lekòl. Machin ak taksi moto ap chaje pou pote pasajè ale vini. Mafran tankou tout lòt komin nan depatman Grandans lan, se yon tè ki rich, ki bay anpil lespwa. Malgre sa, gen gwo obstak ki ralanti devlopman komin nan. Wout la. Wout ki konekte Mafran ak lòt komin tankou Jeremi, Mowon, Chanbelan, Dam Mari, Ansdeno ak Iwa, se pa sèlman yon mwayen transpò, li se kolòn vètebral tout aktivite ekonomik ak sosyal rejyon an. Li ta dwe sèvi pou pote rekòt peyizan yo lan mache, pou pèmèt malad jwenn lopital pi vit, pou mete timoun sou chimen konesans san difikilte. Lè nou piti, n ap viv Mafran, e n ap gade kòman eta wout Mafran ye. E pa gen anyen ki di, paske nou sonje epòk ke Mafran li menm pa t gen majistra, li te sou titèl komin Jeremi. Men, kounye a nou vin gen pwòp majistra pa nou, e m panse majistra yo, yo menm, yo ta sipoze fè tout sa yo konnen e pou yo ta gade kòman yo te ka amelyore wout la. Plis ane ap pase, se plis wout la ap deteryore. Olye asfat, se tè wòch ak pousyè ki kouvri l. Chak lapli pote yon kalfou difisil pou travèse l. Sa wout la lè lapli tonbe, e anpil dlo ki nan wout la, e ki anpeche moto, machin sikile. E menm lè pa gen lapli tou, anpil pousyè, e pousyè sa yo ka bay anpil maladi avèk moun, sitou k ap mache nan lari yo e chofè taksi k ap vwayaje yo. Twou sou wout la tèlman fon, tounen ti lak lè lapli tonbe. Lè pa gen lapli menm, pousyè fin toufe moun. Chofè motosiklèt ak kamyon pase anpil mizè chak jou pou rive nan destinasyon yo. Yon vwayaj ki ta dwe fèt an 30 minit ka pran plis pase 2 zèdtan e pafwa menm plis. Pou yon moun ki malad, wout sa ka vle di lavi ou lanmò. Sa ki ta dwe yon vwayaj senp, tounen yon kous kont lanmò. Nou menm nou se chofè taksi k ap travay, kawotchou n pa ka rete, moto n ap kraze, se tou sèlman ki gen ladan. Men mwen menm m ta prevwa ke ti jèn sa yo ap fè sa pase, m ta renmen l pase, pase nou menm nou pa ka pote ankò, pase nou ta renmen wout la fèt. E m ta renmen yon bèl aktivite fèt nan wout la, jis pou moto nou pa kraze, nou ta renmen bèl tou. Pase se jèn nou ye, nou pa ta renmen lèd nan lari a. Pase nou ta renmen tout jèn bèl, nou ta renmen tou pou tout moto nou rete nòmal, pwòp, ke kawotchou nou pa boule fasil. E si nou gen yon kawotchou, pa rapò si l gen 3 mwa, li pa ka fè 4 mwa, paske yon moman l kraze. Plizyè madan Sara deja viktim nan aksidan machin. Dènye ka trajik la se te mwa oktòb ki sot pase a. Plizyè madan Sara te enplike nan yon grav aksidan, pami yo, yon madan Sara ak tout pitit li te pèdi lavi l. Mafran, se pa yon zòn ki te toujou gen estati komin. Se sèlman nan lane 2015, sou prezidans Michel Martelly, yon dekrè prezidans te mete Mafran lan ran komin. Desizyon sa te bay popilasyon an anpil espwa devlopman komin nan. Malerezman, depi lè sa, pa gen oken avans ki fèt pou mete Mafran sou chimen devlopman. Popilasyon an mande pouvwa santral ak otorite konpetan yo pou yo aji prese prese, paske kote ki gen devlopman, se kote ki gen wout. N ap lanse yon mesaj a otorite santral oubyen otorite lokal yo pou yo pote atansyon avèk wout Mafran an. Paske nou souvan tande kote yo di, kote ki gen devlopman, fòk gen wout. N ap mande otorite yo kapab pran sa an chaj e pou yo panse avèk wout Mafran an. Paske nou gen de majistra ki nan zòn nan e yon katèl depi 4 an ki pa itil anyen. E n ap gade menm fèt Mafran, jan li konn pase nan fatra tout sa, e wout la pa menm konn netwaye. E n ap mande fòk yo kapab pote atansyon avèk wout Mafran li menm paske ki vrèman vrèman pa bon ditou, sitou lè lapli tonbe.